Pa gen anyen k ap fèt pou pèp la. Paske si nou gen kapasite, otorite, notoryete, konpetans, kapasite ase pou n ap imilye yon komisè de polis ki li menm mete pye l atè pou l goumen pou gang pa pran yon kominote. Nou annik parèt la nou imilye l. Jiskaprezan l nan prizon, mande w poukisa n pa menm ka eksplike poukisa. Epi kounye a rezilta, gang pran tout zòn yo, epi nou tout kwaze bra nou, ni sipòtè nou, ni moun k ap fè kòmsi je yo chèch yo pa konprann, ni moun kòmsi k ap manje nan men nou, ni moun k ap eseye defann nou, ni nou menm k ap manje lajan peyi an, epi nou kwaze bra nou, n ap obsève, n ap konstate lè dega. Nou gen yon polis ki sèlman la, depi gen manifestasyon yo prezan. Gaz lakrimojèn, bal an kawoutchou, dlo grate, sa sèlman polis la la pou l fè. Men kou de twa gang pale, tout al kache nan kwen. Epi rezilta, mas pèp la nan soufrans. Epi sa ki pi dwòl, se lè w wè chèf gang yo k ap pale, k ap di w sou chak 10 polisye gen 8 ki nan gang, epi ou menm w ap eseye defann polisye yo, epi brèf, epi w wè nèg yo manje Jeff ayè, tout polisye di w se polisye k touye misye e pa bandi. Kounye a kisa m pral di la? Bon, sa, tout polisye wi, yo di w pa, se pa bandi touye Jeff. Le policier Jeff, ajan SWAT. Se pa polisye, yo, tout polisye di w se pa bandi touye misye. Se polisye nan Solino ki manje misye, paske misye se sèl polisye ki pat dakò rantre nan negosyasyon avèk les chefs de gang. Nèg yo manje misye pou yo ka livre Solino. Bann malfèktè. Menm valpa sa yo fon ti klan pou yo konbat komisè Muscadin. Paske l ap elimine kidnapè. Jiskaprezan yo tout fèmen bèk a yo nan dosye Ti Pyè a. Jiskaprezan mwen menm m ap tann wi pou nèg vin vini a kote ak de esans Ti Pyè se nèg Kanapevè. Jiskaprezan m ap tann dosye sa. Jiskaprezan. Jiskaprezan m ap tann rezilta ankèt ki di Ti Pyè se nèg Kanapevè li pa t nan kidnaping. Yo fòme yon ti klan pou yo konbat yon nèg ki li menm deside nan kominote pa l la, gang p ap feraye ladan l. Yo fè yon ti ekip Pòtoprens pou yo manje l. Epi yo livre Pòtoprens bay vagabon paske se gang ki alonè. Epi yo tout pran pòz y ap defann pèp. Mantò, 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 mantò! Se pèp la pran nan konplo. Bann malfèktè. Men yo wè anba nou tout kounye a tou. On peyi gangle, epi tout nèg ap vin tante rale lalwa. Oh, son nèg ap defann Muscadin, li se kriminèl, paske Muscadin, wi, wi dakò, nou pote plent kont li dayè, jodi a, Muscadin pa ka vwayaje kounye a. Nèg yo pote plent kont Muscadin nan tout kote, nan tout bagay, misye pa, men se sèl Ayiti li ka rete. Ou konprann, nèg dwa zimen, nèg enfliyansè, etsetera, yo tout, yo ap konbat Muscadin. Poukisa? Paske misye di zòn pa l la, gang pa pran l. Alòske kote Muscadin ye a, s on bon pò, s on sib pou bandi yo. Paske genyen pò ladan l de Miragwàn. Majorite chèf gang yo se nan zòn sid la yo sòti. Kidonk Nip la s on koulwa yo ta renmen genyen. Men gen yon eleman ladan l ki rele Jean Ernest Muscadin, yo pè avantire. Epi tout nèg leve nan kò Muscadin. Gang ap touye moun Pòtoprens wi, yo pa pale de sa. Men yo leve nan kò Muscadin ki li menm deside pou bandi pa pran zòn pa l la. Kòmsi moun nan Nip egare, pou yo ta kite yon nèg ap touye moun chak jou nan Nip, epi yo pa leve kouri dèyè l, poukisa yo aksepte l? Se paske si e pa t misye, nèg politik te anvayi Nip deja, li t ap pran Nip deja. Se sa k fè yo tolere l. Kounye a, ok, nou di wi, misye pa komisè gouvènman, se bandi li ap touye moun, pa gen pwoblèm. Ok, nou mete moun pa nou Pòtoprens. Nou mete moun pa nou Kwadèboukè. Hein? Gade, gade, vòlò t rele, kòman mouche rele? Nèg ki fè arete Gauthier a. Men l la Kwadèboukè. Gad sa Kwadèboukè, gad sa Taba tounen. Gad sa Kwadèboukè tounen. Ok, yo menm y ap fè respekte lalwa. Alò, nou pa rann nou kont jodi a, lalwa pa egziste an Ayiti, sa fè lontan. Se anachi total nan tout nivo, nan politik, sosyal, ekonomik, nan tout nivo. Se lanarchi total. Kesyon dwa imen n ap pale a, se bobin fil. Se gang k ap kòmande peyi an la jodi a.